Dezyèm pwen ki enpòtan nan risk management, se risk to reward. Sa vle di ke sa w ap riske fas a sa w ap fè. Sa li vrèman enpòtan pou yon trader konnen risk reward li. Sa vle di nan plan de trading li, fò l mete ki risk to reward ke l pral itilize. Paske se pa tout risk to reward yo ki bon. Ann pran pa egzanp, yon moun ki gen yon risk to reward 1 pou 1, sa vle di ke si l riske 5 dola pa egzanp, l ap riske 5 dola pou l fè 5 dola. Moun sa a, si ke l ap itilize 1% de account li e ke l pèdi 3 trade afile, donk moun sa a li a mwens 3%. Donk pou moun sa a ratrape l de pèt sa a, moun sa a ap oblije genyen 3 jiska 4 trade pou l kapab ranplase pèt sa a. But, pa kont, yon moun ki itilize risk reward 1 pou 3, sa vle di yon moun k ap riske 5 dola pou l fè 15 dola. Donk, si l ap riske 1% de account li, apre 3 trade stop loss, l ap pèdi 3%. Men pwochen trade ke l ap fè a, pwochen trade ke l ap pran, si l fè take profit, donk trade sa a, l ap ranplase.